Mezanmi pa ale sanw pa abòne, abòne ak chanèl la pou plis videyo. Tonton o, m kòmanse grangou wi, banm on bagay m al achte deyò a non. Ebyen ale, ale, ale nan chanm mwen an. Al nan pòch pantalon gri m nan, gade nan pòch dèyè a, w ap wè 100 goud. Al achte yon spageti non frè, lè w vini pou n fè manje tande. Ou pa janm pa grangou ou menm. Ah, m konn sa k fè w kouri ban m kòb la pou m al achte a. E paske w grangou tou. Wi, m konn ou pa t ap kouri ban m kòb la konsa. Ou grangou tou, enben m ap vini m al achte l. Ouf, madanm voye Lele al achte bagay la la, m pral fè yon ti kouche la, lè misye vini, m bal fè spageti a pou m manje 2 branch ladan, apre sa la pou m sòti. Bon, men pa gen machann jodi a non mesye o o! Apa tout machann yo pa vin vann. Men lari a blanch wi pa gen anyen menm non. Menm la e la m te konn jwenn ti machann nan men m pa jwenn li ankò. Men tenten, m mele. M ap chita la m ret tann yo m wè si yo p ap vini. Pase genlè e twò bonè m vini ak fè yo poko vini. Ban m chita la m ret tann yo m wè. Bon mesye, semèn sa m pa gen anyen nan menm menm non. M pa gen bras nan menm menm non. Kèt, sa m ta fè la? An oke, m ap rele nèg yo pou m fè nèg yo fè yon kidnapin pou mwen pou m ka jwenn yon bras met nan menm. E nèg yo ki pou chèche lajan pot ban mwen paske semèn sa m pa gen bras menm. Yo menn, ou pa wè depi semèn nan patwon an pa rele nou pou n fon ti kidnapin pou li, depi w wè sa l gen bras nan men l menn. Swa si n fè ti kidnapin pa nou, nou separe kòb la a nou de. Sa w di sa w di a e pa manti vre non menn. Fò n ta fè ti kidnapin pa nou apa pou n met ti lajan nan men nou. Ou wè patwon an pa janm rele nou, e paske l gen bras nan men l wi frè. Epi w wè sa. Men tèlman baz, m tande yon seri fucking de ti magali nan lari a frè. M kòm pè bagay sa yo menn, pase bagay sa yo depi ou jwenn, depi yo jwenn ou frè. Ti zam nou gen la pap ka konbat avè yo non bòs. Sa w di a e pa manti vre non menn, genlè e nan nwit pou n ta fè l wi. N ap fè l nan nwit. Epi pa gen cho non frè, nan nwit wi l ye bòs. Nou pral met lajan nan men nou tou pou n met bras sou nou. Gade w menm ou abiye byen fre la menn. Gade kòman w fre, mwen menm gade ti zèl mayo k sou mwen. Mwen talè w pral pran lari a la pou al nan pwogram. Shit mesye, men map rele nèg yo m pa ka jwenn yo. Bon kot telefòn nèg yo mesye? Map rele nèg yo m di yo m pa gen bras nan menm pou yo fon bagay mwen, pou yo debouye yo pou yo pot on milyon goud ban mwen la, kounya la m pa fout ka jwenn nèg yo. Gen nan anba m pral desann m al kote yo a. E sa pou m ta fè yo paske m pa jwenn yo nan telefòn. Ti mesye kòman nou ye? Anba map rele nou nan telefòn m pa ka jwenn nou, sak pase? O patwon, pou moman an la n pa gen telefòn sou nou vre non. E nan baz yo t ap toujou jwenn nou la vre paske n pa gen telefòn sou nou. Talè a nou te fèk sou nou la, nou di apa ou pa janm voye anyen pou nou menn. Semèn sa vre, m pa gen anyen nan menm non. Y ap fè m pase kote nou la wi pou n wè sa n ap fè mwen. E nou pral de yon bagay ban mwen se kèk kidnapin n ap fè oubyen se kèk bagay nou pral vòlè ban mwen. Paske semèn nan e nou k pou met bagay nan menm wi ti mesye, m pa gen anyen nan menm non, m pa gen bras nan menm menm non. E nou pral fè yon jan la aprè midi a la pou n chèche yon bagay ban mwen avan yon jou. Bon m pa nan tout tan sa, avan yon jou. Pa gen danje non bòs la, pa gen danje, n ap jere sa pou ou kounya la. Ou mèt poze w, n ap pot bagay ba ou, ou mèt poze w. N a chanje kondisyon nou ti mesye, pa vin fè m fache, pa vin mete m an kòlè, Bondye wè n chanje kondisyon nou, oke, mwen m ale. Yo menn, ou wè sa m t ap di w la frè? Fò n debouye nou la pou n met kò n deyò la kounya la pou n al chèche yon bagay n ba patwon an. M te gentan wè patwon an pa gen anyen nan men l paske l pa voye anyen ba nou. E nou k debouye nou la pou n al chèche yon bagay ba patwon an frè. Bon men, apa lari a blanch menn pa gen okenn moun nan lari a. Bon nan kisa nou pran la? Chè, ou mèt tann monchè, n ap jwenn moun kanmenm monchè. Ou mèt fon ti tann konsa. Oh, pou moun yo pa ta pase la ditou. Sòsi moun sa yo menm, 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 yo pa mache ditou. N ap jwenn yon moun la kanmenm monchè. Bon men, mwen ti nèg lòt bò a menn, sa w panse si n rive sou misye? Jan m wè misye a la, pa al ba l ti frèch wi menn, paske m wè misye byen abiye. N ap jwenn yon ti kòb sou misye wi menn, sa w panse, sa w panse? O, misye sanble yon nèg pa mal ki frèch vre wi, ann rive sou misye. Nou pral pran misye. Ou mèt ret la, mwen m ap rive sou misye. Yo piti, mete de men w anlè frè. Epi tou pa kite m fè twòp tan papa, vin jwenn mwen. Woy! Anmwey!